Epi li mete peni l deyò, li di, ouvè dyòl ou. Epi mwen ouvri l paske la, vi mari m an danje, vi m an danje, m vin pa gen lechwa. Epi lè m ouvri bouch mwen. Byenvini sou chanèl Enpòtan Jodi. Yo te okouran, se yon polisye ki te gen fanmi li, ki t abite nan zòn nan. Epi lè li konn fè la, epi li te vini, epi li te rele lòt polisye, epi lòt bakòp la te vini, yon bakòp Kwadèboukè. Bakòp la te vini, epi lè yo vini, yo te pran zam bandi an te kite lakay la. Epi, yo te di n, bon, yo p ap ka fè anyen pou nou nan faz sa a. Epi yo te di n fò, yo te konseye m pou m al lopital. Konbyen kòb nou te bay bandi yo? Nou te ba yo 700 dola ayisyen. Bon, yo pran kòb la, yo te twouve sa pa t sifi. Yo te mande bay rès kòb la toujou. Epi, mwen di pa t gen kòb ankò. Pa gen kòb ankò, yo t ap ensiste pou m te ba yo rès kòb. Mwen te di non. Pa t gen kòb ankò. Kote mari m te mare, te kouche atè a, yo te mare li, yo te ba l anpil kou. Paske gen youn ki te gen yon mato mas nan men l. Lè l ale pou l al vide mato a dèyè tèt li, m di l non, pa fè sa. Kòm kay la nan men nou, nou pran anpil bagay deja nan kay la, nou mèt pran tout sa nou vle, men sa nou pa bezwen fè l. Epi yo te tande vrèman, yo pa t fè l. Pandan enpe ap nan kay la, yo kontinye ap fouye nan kay lan, epi gen youn kote m chita bò kote mari m nan, epi li vini l manyen devan mwen, epi li sòti avè m. Lè l sòti avè m, li di, mete w ajenou. Epi m mete m ajenou. Epi li di, li desann pantalon l, epi li mete peni l deyò, li di, ouvè dyòl ou. Epi mwen ouvri l paske la, vi mari m an danje, vi m an danje, m vin pa gen lechwa. Epi lè m ouvri bouch mwen, di, ou p ap mete l pou souse l non. Bon, mwen reziye m. Epi apre sa, li mete m kouche. Apre sa, li di pran l foure l. Epi, bon, m pa t gen lechwa. M pa t gen lechwa, m te reziye m kanmenm. Lè yo ta prale, yo fin piye kay la, mwen konnen se fini. Epi pandan m chita, gon lòt ankò, li vini li pran men m, li di ann ale pou m al konyen ou. La m te santi m pran kout kouto ankò. Epi m pa t gen lechwa. Epi m sòti, li desann kilòt mwen, dezabiye mwen. Epi, li fè bagay avèk mwen. Apre sa, yo leve ale, yo tout ale. M te deside m pa t bezwen dedomajman nan men yo, tou senpleman m te bezwen yo pini pou zak yo te fè m.